renmen dyaspora. Nèg renmen dyaspora. Paran renmen dyaspora. N ap pran nan fo dyaspora. Fanm renmen dyaspora. Nèg renmen dyaspora. Paran renmen dyaspora. N ap pran nan fo dyaspora. Yeah, babe. Silvouplè, pran yon ti dlo mwen non, tanpri. Enben ok, m pral pran l pou ou. Men lach la. Oh, bon pwoblèm. E sa k ap fèt menm? Mwen la. Ah, men bon. Mèsi. E aprè, ou anfòm? Bon, pa tèlman non, nou la n ap gade. Lesansyèl, m vin lakay ou jodi an, se paske fas ak sa ki pase nan relasyon nou, donk, m panse m ka eskize m tou, donk, pou n wè kòman ke nou kapab kontinye avèk relasyon an. Pou nou ka pataje ide ansanm. Donk, m ka konprann sa k pase a. M gen anpil tò ladan l. Men ou menm, ou gen tò pa w. Ok. Donk, men se pa enposib pou ke n kontinye relasyon an paske an di m pa rive nan okenn relasyon avèk mesye a. Ok. M ap di w sa, mwen disponib pou ou. Byen, m te vrèman etone, ou menm ki t ap presipite sou sa, ki te tou prè, menm kanpe w prèske pa ka kanpe pale avè m, trè brèf ou vini pou vin di m, oh, gen dyaspora k ap vini pou ou, ou pa vle pou moun konnen, se nan bouch moun pou m te vin konnen. Sa te vrèman etone m. Malgre m te vin pou m pran di tan pale, oh, ou p ap ka rete, ou t ap prese. Via tout sa yo, m pa t atann se te konsa w ta prale. M ap rele ti nèg y ap bay pou pitit di a m pa ka jwenn li. Kounye a tout bagay sa yo se li menm ki mete m nan cho a la. M ap rele oskou, m pa menm ka jwenn li. Bon m fè yon dènye eseye ankò pou m ka gade. Aprè sa gade se mwen k ap deplase al lakay li. Kèt mesye! Ou pa ka fè moun konfyans menm. Epi, epi i pa wont non l ap kontinye rele m sou telefòn toujou. Li te gen nèg li Ayiti epi li t ap fè m pèdi tan. Se pa vre? Non chouchou. Franchman mama, pou mizè n pase ansanm, pou tan n genyen, m pa t ap atann ke se ou ki t ap fè m sa. Cheri. M vrèman domine. M domine anpil. M konnen bebe, m renmen w. E si w wè m chwazi chita la a pale ansanm avè w oubyen m resevwa w lakay mwen. M konprann ou cheri, men. Pa panse se yon gwo bòt oubyen yon gwo soulye m ye si w wè m ap chwazi tande w oubyen m pral lakay ou, oubyen se paske se sèl ou k genyen. Cheri ban m di w. Non. Mwen t ap twonpe w pou yon sèl fwa nan vi m. Ou t ap twonpe m yon sèl fwa? E si m pa janm twonpe w? Tande, m ap di w yon bagay. Ou pa bezwen nan twò prese sou mwen ni anyen. M jis m ap panse pou ou, oke? Cheri, please. Sa w pa konprann non. M pa la ankò, ou pa bezwen enkyete w, oke? T'inquiète pas. Poukisa? Bon m di w bon bon. Sa l ap fè? Ah cheri, ban m di w, poukisa w ap fè sa vre? Bon se pou m te ye, se pou m te ye. Tande, m vle w konprann mwen. Cheri, konprann mwen non boubou, konprann mwen non. Ah cheri, bon m pale avè w deja, m ap panse pou ou, oke? Wi, men poukisa w pa vle viv avè m? E vyolans ye, bebe. Vyolans ye, boubou. Pa fè sa. Pa fè sa, oke? Just t'inquiète pas, m ap pral. Yeah. Kòmsi m vin lakay ou m pa ka bo w? Non, m pa di w pa ka bo m, tande. Ou gentan gen lòt moun, pa vre? E pa lòt moun ke m genyen, tande. Aprè tout sa w fin fè la, ou menm ki planifye ak zanmi w, ki fè m yon bagay konsa, kounye a m chwazi vin lakay ou, m vin eskize w, m vin mete m nan yon sitiyasyon pou konprann mwen, ou pa chwazi konprann mwen. E pa konprann m pa konprann ou non, men ou a imajine kòman w t ap aji pa emosyon, tout sa w t ap fè yo. Hein? Men kòman sa m pa ka konprann? M pa konprann sa w di m nan non. Kòman w pa konprann nan? Ou pa konn sa w fè yo tou? Ou pa fè m ou menm? Bon, kisa m fè w? M pa fè w anyen non. Ou te ka toujou reflechi pou w te wè ke bon ou p ap pran nan kou sa. Hein? Sa pwouve m ke li menm vi a mwayen ke n pa genyen, e konsa w t ap chwazi aji menm. Cheri m renmen w. Baz, m di w sa deja, m di w sa deja nou p ap kapab. Ok? Ah! Mama, tande! Nou pa bezwen fè sa, m p ap fè l ak tout kè m. Menm kèlkeswa sa w ta fè m la, e pa ak tout kè m m ap fè l. Ok? E pa ak tout kè m m ap fè l. Ah! Yo man. Yeah, sa k pase? Ah, m tou cho tou bouke la man. Sa k genyen? Ou pa tande atakan konyen mama petèt ki te ka touye fo dyaspora Kisa? man. Ah man, antouka m di w sa man, pyès fè sekrè ou konn kisa manzè fè. Shit! Bay se yo di a. Ah. Tande. Mwen cheri, m renmen w. M renmen w cheri. M renmen w. M pa janm di w pa renmen m. Men w t ap prese baz, kote w ta prale w. Epi, malgre tout sa k gentan rive w, w gentan ap aji pa emosyon, w fè lòt bagay ki pi terib toujou. Pa vre cheri, m pa twonpe w bebe. Ou pa, mwen menm ki twonpe w? Pa di ma, ou pa bezwen fè tout sa, oke? Oke, ou pa bezwen fè tout sa. W ap peye m sa trè chè. E ou konnen byen kiyès ki papa m. Ou konnen byen kiyès ki papa m. W ap peye m sa chè. Fè respè w tande. Franchman m santi m twomatize w M sonje w konn fè m sinatize w Nan vi gason m te batize w Kounye w leve w ale yo konn zanmi m ki akize w Nan vi gason m te batize w M sonje w konn fè m sinatize w Nan vi gason m te batize w Kounye w leve w ale yo pwòp zanmi m ki akize w. Lanmou dous nego tankou son sikatris Lè w redi li vin sou ou tankou son fil lastik Paran pa konn afè nou menm si ka tris Dèfwa met ajenou nan pye l menm si l pa Kris M konn sèlman gade l nan je m konn santi m Pou li m panse m te biyè vèt poutan m pa t yon santim Se nan plas mwen pou ta ye pou ta wè kòman m santi m Dèfwa nan ti pwomenad nou li plwaye men l nan senti m Fanm sa sèvi m demon nan nanm mwen pa ka priye Si se fig mi ebyen pou li se makak li m ye Se tout sa yo ki koz mwen pa ka konsole menm dlo pa gou nan bouch mwen e m pa ka konsome Pitit il est Ou ale jwe bebe Franchman ou ta touye m tou M ekri non w nan kè m epi sou po m tatouwe l tou ale baby. M pap gen lechwa non genlè se mwen kap deplase m pral lakay li. Ti nèg la ou dil ou gen mennaj rete la l kole nan kò li kole nan sèl bagay li renmen e m te gentan ofri l chans li li pat menm pran l menm. Kounya lap banm pwoblèm ankò met sou li. La epi al pase bò Pòdepè e Pòdepè la. Èske w pa eseye fè kalkil la pou konnen sa ka Toujou byen serye, di l ka depanse San l pa pale franse, tèt manzè gentan vire Manzè tonbe frete, li jwenn sa l t ap chèche a Kouri kite ansyen mennaj li a Te gentan prezante, vin bay bag pou marye Mezanmi sa sa ye Fanm renmen dyaspora Nèg renmen dyaspora Paran renmen dyaspora Y ap pran nan fo dyaspora Fanm renmen dyaspora Nèg renmen dyaspora Paran renmen dyaspora Y ap pran nan fo dyaspora. Wi, se mama. Kote w jwenn nimewo telefòn sa menm? Kisa? Ooh! On ri m ap chèche lontan la wi m pa ka jwenn li. Alò w fè m ri. Humm. Wi, aprè tenten sa Wapididi fin met ansanm nou fè la, ou panse game nan ap pase konsa? Non, si w ap pale byen, pale byen. Se pa ou menm Pididi, kòman sa? P Diddy se brother pa m, zanmi pa m, alò mwen te oblije pran lin telefòn nan pou m te ka, pou misye te ka konnen èske donk relasyon w avè l, donk èske se yon bagay serye. retire sa nan tèt ou, pa fè sa. Antouka cheri, m pap ba w manti. Wè sa w fè la, tenten sa w fè la, ni ou menm, ni P Diddy, m regrèt sa pou nou. N ap peye m sa trè chè. Oh, mama! Matilda di. A ki moun w ap pale la? A Luc wi, fo dyaspora a. Fo dyaspora, Luc, pase m li. Alo, wi, se papa mama. Antouka, monchè, ou wè vye aksyon kriminèl sa w fè a, ou vini, ou vin avili pitit an wen. Wi dadi. E, m pa nan dadi, m pa rekonèt ou. Wi, on sèl bagay, ou soti nan sid, ou vin nò, ou vin fè on gwo tentennad. Wè, gwo aksyon sa ou vin fè nan nò a, w ap vin ranmase. Tentennad sa w fè a, w ap vin ranmase. Antouka, ou pa konnen m. Tonnè boule m ti mawon. Gade non, monchè, bon, ou wè mwen menm, ou wè pitit an m, pitit an m, m leve pitit an m. Hein? Ok. Ebyen, ou pral konnen sa k pral pase. Se granmoun m ye, ou pral konnen sa k pral pase. Fò m fè w soti nan sid pou vin nan nò, pou vin, tentennad sa w vini fè a, se twò ben ou twò ben, hein, ou pran lin, ou pa dyaspora, hein, ou pran lin telefòn pou poze gwo aksyon kriminalite sa a, hein. Enben, antouka pa gen pwoblèm, monchè, mwen menm tò, m ap jwenn ansanm avè w. Di, koute m Dadi. Ah, Dadi. Kisa? Bon, antouka, m pa nan bann literati. Yon sèl bagay yo di, de mòn pa konn rankontre, de krityen vivan ap rankontre. Hey! De krityen vivan ap rankontre. Hey! Kote m pral pran lanmò mesye? Se, wè, sa fè peye chè wi men. Se yon byen m pral fè, vin menase la wi. Depi m fin fè aksyon an pou P Diddy a m pa janm tande misye. Rele nan telefòn, mwen pa jwenn li. Wè, talè a misye ekri m. Epi tou, kòman Mama fè jwenn telefòn mwen? Pandansetan, mwen menm avèk P Diddy nou te fè bagay la an sekrè. Se. Wouh! Se! M gen pwoblèm. Pwoblèm gen pwoblèm gen pwoblèm. M pral mouri. Wouh! Se yon jenn gason tankou m, e sitou lè m wè granmoun sa k pale la a mesye. Wouh! M pral manje, m pral bwè, m tann lanmò m. Pa bon lanmò. Depi talè lè m vin la, m panse yo sòti kot komè Doum nan fè wi. Non, m te dèyè a, m t ap pran yon ti nouvèl. Yon ti nouvèl, e pou jan m wè peyi a ye la, donk fò nou gen ti. Ou manje a? M gentan manje. M te met dlo nan douch la pou ou benyen. M benyen. Bon, malgre chalè a, kounye a m sot benyen, e kòmsi m anvi benyen ankò. E pa ti bag an manch tou mete la di, kòman w fè pa santi cho? Chalè w pa prèt a chemizèt. M pa vle pran fredi. Mama, an nou kite kantik, an nou pran chan. Oh! E pa kite kantik pran chan non, kite kantik pran priyè wi mesye. M souvan tande moun ap di men m poko janm ka kapte bagay la. Kite kantik pran priyè, e pa kite kantik pran chan. Ok. Kòm ou te sòti, ou t al kay P Diddy, Men ou poko janm dim sak pase. Kòman sa ye? Mwen t gentan di w, Dady, m te gentan di w Non! ki reyaksyon P Diddy ap Non, fè wi. dim kounye a pou m konnen sa pou m fè. Mwen m pa nan bank. P Diddy di m konsa l pap ka retounen avè m, sa m di wi. Èske w pa fè devwa w? Èske w pa demontre miche w antò? Wi, m di l sa wi. M menm montre l m anvi bo l, li rale figi l. Sa vle di miche pa dakò? Non, li te gentan di m li pap dakò. M pa t gentan di l pa t ap dakò. Èske ou pa pale ansanm avè l pou demontre ou antò? Hein? M fè plis ke sa. Ou pa fè ti manyen tèt l? Nèg sa vle m kole sou li. Sa vle di l ap fè sipèsta. Hum? Wi. Ap enpoze li. Ayayay. Mwen menm, m ka fè P Diddy ret konsa nan mitan solèy cho l ap gade solèy la wi. M swete sa fèt la gen respè pou yon lòt jenn fanm. Men ou pa di kiyès ou ye? Ah bon P Diddy konnen byen depi anvan m t avè l m te eksplike l kiyès ki papa m. Gwo midi, m ap fè P Diddy rete nan mitan solèy cho a pou l ap gade solèy la san ke l pa mete je atè. Solèy la wo. Mama! Daddy, daddy! M ap vini wi. Kote w pran yo, konpè? M pral kot kòmè Bloom nan. Ah, ben ok, pa mize non. Wi, pa. Ou menm pridan wi. Wi. Ou konnen w pa chanse. Wi, pa. Doulè a pa tèlman ok. Kòman w ye menm Dò? Ah bon konnen. Chalè a monte pi wo ke jan l te konn monte. Wi mwen gen anpil chalè wi. Gen lè m pa konn pran ki bagay pou ou paske m wè w cho. Ou pral pran pi dlo? Wi. Bon l ap fè m byen paske m sot moute anpil mòn. Ebyen dakò cheri m ap vini. M tèlman t anvi wè w monte mòn desann mòn. M renmen w tou cheri. Anben ale. Dò mete dlo a wi. Oh, kote dlo a? N ap pran nan fo dyaspora. Fanm renmen dyaspora. Nèg renmen dyaspora. Paran renmen dyaspora. N ap pran nan fo dyaspora. Par une demande d'amis sou Facebook se konsa yo kwaze. Depi sou pwofil misye manzè pasyone. Je suis employé à la Maison Blanche. Fason l kostime w ta di se mesye Labranche. Toujou byen serye. Te m degaje m rele Betty paske si m te met Betty okouran de bagay dyaspora sa, sa k rive m nan pa t ap rive m. E sesi gen lòt bagay toujou. Bon, m p ap ka pataje l avè l vre. Waww, te m gade si m jwenn pitit a nan telefòn la. Wi Jezi sa map fè Bondye. Wi Jezi gade yon pwoblèm m mete tèt mwen nan Bondye. Papa souple m konnen m koupab m vòlè m fè sa m pat dwe fè Nazho men fè m gras non Senyè souple. Wi Jezi men map rele pitit li pa pran apèl an li pa pale avèm li pa chwazi retounen avèm sa map fè Bondye humm sa map fè Senyè souple. Mwen degaje m rele Betty paske humm. Bebe, ou se kremas mwen, ou se bonbon siwo mwen, ou se dlo kokoye mwen, bebe, ou se kremas mwen, ou se bonbon siwo mwen. Ou se dlo kokoye. Ou se, ou se, tout sa ki fè m dous. Ou se, ou se, tout sa ki fè m byen. Ou se, ou se, ou se. Bebe, ou se kremas mwen. Ou se bonbon siwo mwen. Ou se. Bòkò, kò ye. Bòkò li ye chante yo nèt. A chè w konnen laj ap antre, pa fòt mwen non. Bon, nou gen lontan nou pa chante. Lontan, lontan. M sonje lè nou te jèn. Lè nou te jèn, se te bon bagay cheri. Bon bagay wi. M vin pou m pèdi, ou vin pou pèdi. Wi, ou konnen ba ansyen tan, nou kite sa pou jèn yo. Ye brother pa m. Monchè men ou wè m oblije tcheke w. M pa ka nan kache w men fò m di w bagay yo kòman yo ye men. Sa k pase menn? Sa k pase? Sa k tonbe ankò? Yo, ou pa konnen mama vin lakay la menn, mama ap pran pòz li renmen m, sesi, li vle anbrase m. Yo, tcheke w menn paske m gen bagay pou m di w menn, gen bagay. M di w sa deja, ou pa ka kouri konsa, ou pa ka plis montre ke ou te anvi kouri, e m pa t anvi kouri, m renmen moun nan. Monchè, genlè se yon fake ou ye menn. Ay pa fake monchè men. M pa poste avèw ankò men m pa lo pou yon bagay men nou rete la men la men yon fanm fin blo konsa men. M diw sa, ou pa ka anvi kouri ke moun nan mèt la, m te renmen tout bon, jis m t al eseye, men m pa ka atann ke m ta li tap pran nan kou a vre, ke l pran ladann men sa pa montre ke m pral pete kouri m kouri ale men. Nou pale konsènan de P Diddy avèk Mama, kòman sa ye, kòman sa ap bouje menm? P Diddy avèk Mama, Bon, ou konnen m t ap esplike w moun sa yo te gen yon gwo pwoblèm. Ou sonje m t ap esplike w? Ebyen, moun sa yo dozado kounye a. Kisa w di? Dozado. Malgre m pale ansanm avèk Mama P Diddy, m di Mama, ou antò. Men P Diddy antò tou. M di w konnen se fouye, ale rejwenn P Diddy, ale rejwenn P Diddy afen ke pou nou kapab, pou nou kapab mete nou tèt ansanm. A! P Diddy bay Mama refi. Refi w di wi. A! Menm jan moun konn al chache viza anbasad, enben se konsa P Diddy bay Mama refi. Men cheri, sa ki pi bèl la, m panse antanke granmoun ou ta sipoze pran Mama pou al lakay P Diddy pou al pale ansanm avè l, li te ka gen krent pou ou. M tande w ap di pou m mete P Diddy, Mama devan pou al lakay P Diddy. Antouka, ban m di w, si gon sipèsta, li pa lòt, se mwen menm. E m ka fè miche rete konsa pou l ap gade solèy la gwo midi. Kisa donk? Wi! Men w pa sonje w te konpliks nan bay dyaspora a? Mwen menm m pa bezwen konnen anyen. D'une fwa ke miche pa ka pran responsabilite pou yo retounen, bon miche pap, vi miche pa pase byen menm. Antouka Dò, m pa wè kisa pou m di nan bagay sa. Ebyen, m pral fè travay mwen, m te gentan di Mama, si l konnen li te fè yon pakou, mete m alèz. Ban m tout verite. Ebyen ok, m konprann ou Dò, m konprann ou anpil. M oblije tande. Ou konn sa k pi terib la, brother? Sa k pase? Sa l ye? Ou wè kounye a m pa nan sero, m oblije di w tout bagay men. Yo! Pale non men, m ap tande w wi. Ou konnen ti manzè ay bay atakan frape yi pou yi te kay tchoko dyaspora? Sa pa etone m menn, paske mwen m te gentan konn sa tout jan de bagay sa yo men. M pap ba w manti. E finalman kounye a la, sa w pral fè? Sa w pral fè? Non e kounye a m deside reyèlman, bon m di w li vin lakay la li dè anbrase m, li dè fè tout bagay. So, sa pa enterese m. Atakan wi menn. Ah monchè, m tande. Vye atakan menn. On nèg pa m ki vin di m sa menn. Bon e bagay sa ki fè m plis bay vag nèt. Ou wè m pa anbrase manzè. Atakan wi menn. M tou bay vag nèt frè. On bandi nèg lari menn, manzè al bay pouse menn. Yo, antouka menn, m oblije pa t ka kenbe bagay la pou kò m, ou konnen patnè m ou ye, m pa t ka pa vin di w sa menn. Yeah, m ale brother m. E m te pase lakay ou m pa jwenn ou yo di m e lakay kouzin w ou ye menn. Tèt chaje patnè. Fò m di w bagay yo m pa ka pa di w kòman ou ye. Ebyen pa gen pwoblèm non menn. Respè. Pa gen pwoblèm brother. Yeah. Se Piti sa pa konprann li, piti sa pa gen tèt menm non. Antouka, banm swiv misye kòman l ap pase a dosye. Mwen pou P Diddy konnen pou y vin nan lakou lakay mwen pou y fè salte ka pran y frape men nan tèt ay. Ou dwe rete fèm devan obstak yo. Pou pare leve w lè w pran gwo tak yo. Jere moral ou e nan figi w fè m pa wè tak dlo. Afwonte lavi a jan l vini non pa ka blo. Ou dwe rete fèm devan obstak yo. Pou pare leve w lè w pran gwo tak yo. Jere moral ou e nan figi w fè m pa wè tak dlo. Reziste, fòk ou reziste. Rezistans se pi gwo fòs ou gen pou konbat lavi. E l son anbrèl pou met sou tèt ou nigga pou konbat lapli. Yo kritike w paske devan w ou gon bak w ap fri etan done ke w se gason epi nan pye w gon bata fi. Pa okipe yo pou al nan dyab, pou al vann pitit ou ret fokis pase mizè w epi redi ak pitit ou menm ke y ap pale mal zanmi w.